Family Prod. Tonton kite m fè l yo non. Ou prefere fè anal la oubyen pran nan krab la? San kesyon pale avè m. M di w jodi a jedi li m pap ba w chans lan mwen menm. Ok, ok tonton men m pase sal yo m pa tande w pandan tout semèn nan. Ou renmen lè w plim ou di oubyen slow? Papa, kote m pran la? Tonton kite m pale avè w non. A kapòt oubyen san kapòt, sè Chris mwen? Les deux. Wi sè Chris mwen, la m santi w cheri. Ou prefere nèg la voye nan bouch ou, nan figi w, sou dèyè w oubyen sou do koko a cheri? Kòman w ye Toto? Nou la n ap kenbe. Kijan, kijan, kijan ou renmen nèg la voye? Ki kote ou renmen nèg la voye? Ah bon, m te pase sal yo Toto. M pa ka vin bay tout bagay, gen bagay se prive. Ou prefere nèg la moute sou ou oubyen ou moute sou nèg la, sè Chris mwen? Seigneur. Hein? Toto gen bagay se pèsonèl hein. Ah pale avèm cheri. Kijan w fè foto a ou kòmsi ou griyen l oubyen ou ak san plim? Mwen kiyès? Ou plis renmen fè video alò. Please Toto stop. Pale avèm cheri pale avèm kijan koko a bèl ak plim oubyen san plim? Wi banm monte demen se pou ma gad kisa kap gen sou live la poum monte demen. Pale avèm cheri kijan w fè ayiti ou plis fè bri oubyen ou plenn Oubyen ou site non moun nan pou gon lang ou pale, ou pale espagnol, anglè, fransè, ki lang ou pale? Anglè. Anglè, ou renmen di fuck me daddy. Ok, fuck me daddy. Mwen kwè Toto, mwen kwè sa pa moun non. Toto pa moun non Toto. Ou renmen la, ou plis renmen lakay oubyen nan otèl? Ay Toto, e pa sa m vin pase, m vin pase sal yo Toto. Premye fwa w te fè sèks kijan sa te ye? Li te fè w mal oubyen li te pase flouflap? Ah ok, please, ok bye bye. Ou te bay anpil san oubyen sa k te pase? Ou te fè l nòmal a ti krachè oubyen avèk lwil oubyen grès kabwèt la oubyen ou te met librifyan? Pale avè m, premye eksperyans ou. Men Toto kite m pale non. Konbyen gason t plumen w deja sè Chris mwen? Hey Bondye papa. Èske sa poko janm rive w nan pran kabann epi pandan nèg la pale byen rapid epi l chape l pase bò dèyè w? Pale avè m sè Chris mwen. Toto silteplè. Humm tankou ou menm lè w sou fè bagay kijan w santi w? Èske w santi kèk w ap bat oubyen ou santi tèt ou ap vire oubyen ou santi devan w mouye? Ki M pran m pran 2 m pran 2 jenou m met atè epi m chase movèzespri sa. Son movèz Ok son pou ou son movèzespri. M poko M konprann ou sè Chris mwen, m konprann ou sè Sè Chris mwen men ki dènye fwa kòmsi ou santi kèk ou bat ou di kèt mesye sa pa ka ap rive m ou rete konsa ou leve yon bon maten ou santi bagay ou gonfle sè Chris mwen. Toto, toute chose n'est pas bonne à dire. Ok, ou prefere pran yon dwèt oubyen 2 dwèt sè Chris mwen? Eh Senyè bon m ale. Ah sè Chris mwen jodi a jedi li ye men si w voye demand fò w patisipe sè Chris mwen. Lè jedi m san pitye cheri. Hein? Ki koulè ki fè w pi byen sè Chris mwen? Ti V, ti tan e panta oubyen tanga? Ou renmen lè l pase nan bas tanga l la? Kisa w panse k ka fè yon sè legliz byen? On tanga cheri pou l pase nan fant dèyè w pou l pase nan fant krèk la cheri. Pou l met krèk la on bò. Ou pa dakò avèk sa m di w lan? Tonton, m ap mouri aswè a. Ou byen fèt tonton. Hein? Pale avè m. Bon poukisa tonton e sa w pale avè m jodi a? Eske, non jodi a e jedi li ye se jou plumen jou konyen li ye cheri. Men m pa konnen e bi live la. Lè w ap pale de plumen, lè w ap pale de plumen kijan w renmen di? W renmen di sèks, konyen, plumen, kraze, fè bagay, ki mo ki fè w pi byen nan kreyòl la? Bye bye toto. Love you mon amour. Love you babe. Ki mo w plis renmen? W renmen ti koulouk, pijon, kòk oubyen zozo? Mon amour love you m renmen w kenbe la dakò. A po oubyen san po? Ay mezanmi m ale eh twòp pou mwen ay toto. A boul oubyen san boul se yon kesyon. Toto stop stop toto. Ou prefere pipi oubyen ou santi sansasyon an? Men sak pase toto la jodi a? Humm. Sak pase la toto? Èske w gen gwo koko? Mezanmi ooh Toto Toto. Konbyen kesyon eh konbyen kesyon m gentan poze w la cheri? Ou poze m nenpòt 15 kesyon la youn dèyè lòt wi. Ou pa ban m souf non. Bon ok bon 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 reflechi a tout kesyon m sot poze w e reponn kèlke grenn ladan yo la avan w ale mwen. Kisa w ap fè? Non, m p ap poze w ankò. M p ap fè sa, m p ap fè sa. Men m monte, m salye w, m mande w kòman w ye, m pa t wè w pandan jounen an, m pa t wè w pandan semèn nan tou. M pase salye w, Toto. Si m ap fas ou m ba w yon ti bo sou bouch, sa w ap fè? Kòman w bo m sou bouch la? Mennaj mwen w ye, mari m ou ye. Sa w ap fè? Toto, serye? W ap chase demon an nan tèt mwen. Non, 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 w p ap ka, w p ap gen dwa pou w rive sou W ap ban m yon kalòt. Ay Toto, w ap fè m depale la wi Toto. Oh Jezi, wi, wi, ay m ap, woy, woy, depale cheri, pale, pale mwen se an Kris mwen, pale avè m cheri. Babay Toto, m renmen w kenbe la dakò. Kenbe avè w nan, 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 nan ki kote nou prale cheri, kote n ap rive? Kenbe la, kenbe la nan sa w ap fè a. Ok, ou renmen jan m fè l la? Wi, pa koute kritik moun, avanse. E pa nan sans li, e ou, so, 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 ou konprann non? E pa nan sans fi a. Kisa? Di mo a, di mo a. E pa nan ki sans? E pa nan sans fi a gason non papa. Ok, ok, ok. Men m konnen w gen lontan, ok, ok, men, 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 banm di w, m konnen w pa plimen lontan, men pa banm manti. Plimen manke w. Wi l manke m. Èske w pa konnen, ah, cheri. Èske w pa konn leve w leve nèg la, w di, dakò ye. Toto ou pa moun, Toto ou pa moun non Toto. Èske w pa konn. Toto ou pa moun, Toto ou pa moun. Èske w pa konn leve konsa cheri? Non. Toto ou pa moun ditou non. Cheri ou konnen mwen m renmen enèji w, ou konprann, ou konnen jodi a jedi l ye, pa pran chans monte, pwochèn fwa. Si se bagay sa ke ou t ap pale, paske m fèk. Ki de bagay sa? De ki bagay sa w ap pale? De bagay fi a gason w t ap pale. M pa renmen lè w di fi a gason. Ok, de bagay fè bagay ou t ap pale. M pa t konnen. Non, di mo a byen, di kòman. Fè bagay Toto. Non, fè bagay tou, fè bagay li ka pase bagay, se yon bagay n ap fè la, n ap pale. Toto. Ok, kisa w renmen? Plimen. Oh Seigneur. Ok, di kraze, kraze. Ok, kraze. Ou vle m di, m di. Ok, ou pa t panse se de kisa? Se sa ou t ap pale. Non, di mo a, di mo a, m vle w di. M pa t konn si se bagay kraze ou t ap pale jodi a, epi m monte, m di m pa tande Toto, ban m pase salye l. Epi rete w rete w wè zozo ap pase tout bò tèt ou. Epi m te di w t ap poze m pil kesyon, vil. Non, epi w rete w rete w wè zozo ap pase anlè agoch. Hein? Tonton bye bye bonne nuit. Ok chérie, love you chérie. Love you chérie. Pa voye demann lè jeudi, pa voye demann lè jeudi. Ebyen ok Toto, eh Toto talè talè. Toto, mwen kou pa reponn Toto. Kòman kòman mwen m gen lenpresyon mwen menm chak tan ou vin la ou di ou ekri m m pa reponn. Ah Toto al verifye mesaj. Èske se yon mesaj envizib ou voye ban mwen mwen menm? Wè men kou Toto kòman w ye sa fè 2 fwa wi Toto. Ale cheri. Ah Toto banm nimero. Banm voye nimero m ba ou cheri. Mon chè Christoo ou banm tou fè sa la. Kote w kote w kote w kote w kote w. Al gade l. Kote w kote w kote w. Princess. Se princess voye mesaj ban mwen vre. Si gon lòt moun la ki ekri m poko reponn tou tou manifeste prezans ou la jodi an la nou pral reponn tout mesaj nèt. Princess, princess, sa ki figi la, princess, princess. Ale banm. Ok, ok, ok. Oh, chéri doudou, banm di chéri doudou. M pa twò. Chéri doudou. Wè, 3 ti, 3 ti kè, epi m kite nimewo telefòn nan pou ou, wè.